Salut à tous, nou kontan retwouve w pou kapab jisteman prezante w on nouvèl edisyon sou ribrik nou sou sante mantal. Poukisa nou oblije pale de sante mantal? Èske li enpòtan pou nou pale de sante mantal? Ebyen m ap di wi, paske pa egzanp, selon Òganizasyon Mondyal de la Sante, genyen sante mantal e kesyon pwoblèm maladi mantal l ap fè yon veritab ravaj atravè mond la. E li rive nan yon pwen kote ke moun ki atake pa yon maladi mantal kèlkonk, li depase, kantite moun sa yo depase menm moun ki atake pa le cancer, moun ki atake pa le diabète e menm moun ki atake, si w vle, pa sa nou rele maladi kadyovaskilè yo, maladi kè, maladi ki gen koneksyon avèk kè moun. Donk li ekstrèmeman enpòtan pou ke nou sansibilize otan de moun ke posib sou danje ke maladi mantal yo, ebyen yo reprezante nan mond la, e pou ke nou kapab fè prevansyon, pou ke nou kapab pran swen tèt nou, e atan pou ke pa gen dejeneresans, pou ke bagay la pa vin dejenere nan yon pwen kote ke nou pa kapab fè anyen pou nou kapab sove ka yo. E maladi mantal tèlman ap fè ravaj lan mond lan, selon toujou Òganizasyon Mondyal de la Sante, ebyen genyen anviwon 26 pousan de ka atravè mond la, 26 pousan de ka de moun ki pa ka travay, ki vin pratikman andikape, ki vin sou kont leta, 26 pousan de ka nan moun sa yo se de moun ki atake pa yon maladi mantal kèlkonk. Sa vle di, se maladi mantal, ka maladi mantal yo ki vini an premyè pozisyon pa rapò a tout lòt ka ki fè ke moun oblije rete lakay, yo pa kapab travay. Donk ou pa ka, m pa kapab jistifye ase enpòtans ke sa genyen pou ke nou kapab pale de sante mantal. Alòs, m konprann ke antan ke Ayisyen lakay nou, malerezman, nou tèlman lwen, nou tèlman pa jere anyen, nou tèlman pa gen yon nosyon seryez de gouvènans, ke tout bagay vreman se a refaire, tout bagay nou an reta nan tout bagay, men ceci n'empêche pas cela, m panse ke menm pou nou menm k ap viv aletranje, li ekstrèmeman enpòtan pou ke nou kapab enfòme nou sou, anfèt, danje ke maladi mantal yo reprezante pou byennèt nou, pou ke nou kapab kontinye viv yon vi ki ekilibre. Nan nouvèl edisyon sa a, sou ribrik nou sou sante mantal, nou pral pale de depresyon. Donk, depresyon li menm se, an nou di ke se yon maladi mantal ke nou tande anpil, moun trè fasil di ke, ah, m santi m mwen fè depresyon, mwen santi mwen, jan moun yo di sa an anglè, m santi m depressed. Donk, jodi a, nou pral pale de depresyon lan nouvèl ribrik sa a de sou sante mantal, sou ribrik, anfèt, sou sante mantal. E fòk nou di ke, dabò, depresyon se, li karakterize pa sa yo rele yon tristès pètinant, e kote ke moun ki viktim de sante mantal la, ebyen, de depresyon an, padon, moun sa a, li santi ke li pèdi de plis an plis enterè pou de aktivite ke li abitye renmen e patisipe. Pa egzanp, moun nan tou gen dwa renmen jwe foutbòl avèk zanmi li, epi toudenkou, li pa anvi jwe foutbòl ankò. Moun nan te renmen petèt al nan yon ti bal klas avèk zanmi li, li pa, toudenkou, li pa renmen sa ankò. Moun nan te renmen al legliz chak dimanch, oubyen al legliz chak samdi, epi li deside ke toutakou, li pa pran, li pa gen ankenn enterè nan bagay sa yo ankò. Li te konn rankontre avèk zanmi li chak samdi, yo fè dè aktivite ansanm. Toutakou, li pa pran plezi nan aktivite sa yo ankò, paske li frape pa sa yo rele depresyon, e moun sa yo nou wè ke le pli souvan yo renmen rete nan kabann anpil, yo renmen rete nan kabann anpil, paske pwoblèm ki genyen avèk depresyon an tou, paske moun nan li gen yon pwoblèm enèji, moun nan li gen yon pwoblèm dòmi byen, donk li toujou ap eseye catch up, l ap eseye wè si l kapab fè yon ti dòmi anplis, paske li genyen jisteman yon pwoblèm pou ke difikilte pou ke l kapab dòmi nòmalman. Li gen yon pwoblèm, moun ki fè depresyon, an jeneral, w ap wè ke moun sa a, li gen dwa gen yon pwoblèm apeti, sa vle di ke li manje mwens, li prèske pa manje, ou dimwens, li gen yon pwoblèm tou pou l kontwole apeti li, lè sa a li manje an two grand kantite. Se sa k fè ke kapab genyen sa yo rele de ka de komobidite, lè pa egzanp moun nan fè depresyon, sa vle di ke moun nan fè depresyon epi li konn fè de lòt maladi ki lye avèk kesyon manje. Paske sa genyen nan depresyon an, se ke lè moun nan fè depresyon an, li konn vin genyen d'autres, sa yo rele an anglè disorder, e sa vle di ki konn gen d'autres désordres mental ki konn lye avèk pwoblèm, si w vle, depresyon an. Youn nan lòt bagay ki konn rive, se ke moun ki fè depresyon an, li konn gen sa yo rele an anglè suicidal ideation. Sa nou rele an fransè idée suicidaire. Sa vle di ke moun nan vin rive nan yon sitiyasyon kote ke li vin santi ke vi a pa fè sans pou li ankò, li pa gen rezon vreman pou l ap viv paske li pèdi enterè nan tout sa ki genyen nan vi a. Donk moun nan vin rive nan yon sitiyasyon kote ke li vin viktim de li gen yon pakèt vye ide k ap pase nan tèt li, ide pou l kapab siside tèt li. E lòt sentom ki genyen ki asosye pa rapò avèk kesyon depresyon an, m te pale de kesyon mank dapeti deja, oubyen moun nan gen dwa gen yon pwoblèm pou l kontwole kantite manje l ap manje, moun nan konn santi li ajite, li ajite, li gen yon difikilte pou ke li rete fokis mantalman. Pa egzanp, lè yon moun fè depresyon, ou gen dwa wè ke pèfòmans akademik li, si l lekòl, kapab redui, paske moun sa a gen yon difikilte pou l rete fokis. Ou konprann, pou l rete fokis, pa egzanp, si moun nan gen devwa pou l fè, si gen lekti pou l fè, si li pou l gen pou l etidye, li gen difikilte pou l rete fokis, paske an jeneral, moun sa a gen dwa se yon moun ki ajite. Men pou yon moun kapab ofisyèlman dyagnostike kòm yon moun ki vreman fè depresyon, fòk moun sa a genyen omwen 2 semèn, fòk moun sa a genyen 2 semèn kote ke l ap santi omwen 5 nan sentom sa yo ke nou pale la a. Donk fòk moun nan genyen 2 semèn afile kote ke li ap santi sentom sa yo, men fòk sentom sa yo, yo vini youn aprè lòt, sa vle di ke fòk li santi yo de manyè soutni, sa vle di plis pati nan jounen an oubyen plis pati lannuit la, fòk moun sa santi ke gen yon sòt de konstans, si w vle, lan kantite depresyon, kantite sentom sa yo ke moun nan ap santi. Lè sa a, lè ou bay enfòmasyon sa yo avèk yon moun ki pwofesyonèl lan sante mantal, lè sa a moun nan kapab alinye jisteman ansanm enfòmasyon sa yo ansanm pou ke moun nan kapab, pwofesyonèl sa kapab detèmine si wi ou non ou fè depresyon. Paske depresyon pa menm jan avèk yon maladi fizik ke w fè, kote ke yo fè yon tès san pou ou, pou w kapab dyagnostike w, pou w wè lan san ou ke efektivman ou fè depresyon. Ou konprann? Oubyen yo pa kab rantre w lan vreman lan yon scanner pou di, pou detèmine ke moun sa a li fè depresyon. Donk se atravè enfòmasyon ke w ap jisteman bay yon moun ki se yon pwofesyonèl nan sante mantal ki lisansye pou kapab dyagnostike yon moun ki genyen tip de maladi sa a, e apati de se moman la, yo kapab detèmine si wi ou non ou fè depresyon. Donk nou te pale tou de kesyon fatig, moun sa a tou gen pwoblèm pa rapò avèk kesyon sèks, e se biza paske sa a tèlman enpòtan ke gen de fwa, antanke gason, ou gen dwa al kay iwològ ou, ou al kay yon iwològ ki pran swen gason, ki kapab ede gason avèk kesyon de virilite. Epi angiz pou iwològ la ba ou yon medikaman ki lye avèk, si w vle, fizik ou, sante fizik ou, li ba ou yon medikaman ki konekte avèk sante mantal ou, ki genyen a wè avèk depresyon, paske li wè ke se yon pwoblèm de depresyon, ou se yon moun ki depresif, ou se yon moun ki gen yon pwoblèm de fokis, se yon pwoblèm mantal ki genyen avèk pwoblèm ke w ap andire, ke w pa kapab pwodui seksyèlman, li pa vre, li pa nesesèman gen a wè avèk, si w vle, sante fizik ou. Donk, an nou kounye a rantre nan koz depresyon. Kisa ki koz depresyon? Kouman yon moun vin fè depresyon? Ki mekanism, si w vle, ki eksplike ke yon moun fè depresyon? Sa ekstrèmeman enpòtan pou konprann. Dabò, an nou di ke depresyon pa konekte dirèkteman avèk yon kesyon de dwòg oubyen yon maladi fizik. Sa vle di ke dirèkteman pa genyen yon koneksyon antre itilizasyon de pwodui ilisit avèk depresyon. Pa genyen yon koneksyon dirèkteman antre de bagay sa yo. Antre, an nou di, dwòg avèk maladi fizik e byen si depresyon. Pa genyen yon koneksyon, nou ka kapab di, dirèk. Donk, depresyon li loje dirèkteman lan sèvo a. Se lan sèvo a menm ke depresyon an li loje. Manman m te konn di, se kounye a m ap bay manman m rezon, plis m ap rantre, m ap eksplore sa yo rele maladi mantal yo, ebyen se plis m ap konprann poukisa manman m te konn di m se tèt ki pote kò. Donk se la menm ke depresyon an soti. Se petèt youn nan rezon ki fè ke yo di ke depresyon se, li fè pati de sa yo rele maladi mantal yo. Dabò, kisa ki pase lan sèvo a lè on moun viktim de depresyon? Sa a se yon bagay ki trè enpòtan. Donk, sèvo a, li genyen jisteman on dinamik chimik ki fè ke li fonksyone byen. Li gen yon dinamik chimik ki fè li fonksyone byen. Gen sa yo gen, yo rele nan sèvo a, de newotransmitè ki jwe yon wòl trè trè enpòtan. E lan sèvo a genyen 50 ou plis de newotransmitè ki pèmèt ke sèvo a li kenbe ekilib li, li fonksyone byen. E chak newotransmitè sa yo, yo genyen de wòl ke yo okipe, yon fonksyon byen detèmine ke yo okipe pou pèmèt ke sèvo a li kapab fonksyone trè trè byen. Pa egzanp, lan ka, si w vle, depresyon, newotransmitè ki jwe yon wòl preponderan e je dirè fondamantal pa rapò a sèt afè de depresyon, se sa yo rele sewotonin nan. Sewotonin nan se newotransmitè sa a, lè pa egzanp genyen yon ensifizans de sewotonin nan brenn nan, nan sèvo a, ebyen apati de se moman la, moun nan kòmanse santi sentom de depresyon. E si sa kontinye, sa vle di ke si, jan m te di sa, paske fòk gen yon sètèn konstans ki etale sou omwen 2 semèn pou ke yon moun kapab ofisyèlman dyagnostike kòm yon moun ki fè depresyon. Yon moun gen dwa santi ke w leve maten an, ou santi w yon ti jan depresif, men èske ofisyèlman w fè depresyon? Fòk, pou sa sa rive, fòk omwen ou gen 2 semèn afilye kote ke majè pati nan jounen an, majè pati nan nwit la, ou santi omwen 5 nan sentom ke nou pale la, ke nou site la yo, ki genyen a wè avèk depresyon. Donk, nou di w ke lè pa egzanp genyen sa yo rele yon kantite ki diminye, ki pa ase de sewotonin nan sèvo an, lè sa a vin gen sa yo rele yon enbalans e sa fè ke ou kòmanse vin santi ke ou vin santi de sentom ki lye a depresyon, ke se swa ou pèdi enterè nan aktivite ke w abitye avè, ou te renmen tande mizik, ou te renmen jwe mizik, ou te renmen jwe foutbòl, ou te renmen al nan bal, ou te renmen al legliz. De aktivite ke w abitye avèk yo, dabitid ou pran plezi ladan yo, e toutakou ou santi ke enterè yo, yo diminye, lè sa a, vreman ou vin santi w fatige, ou vin santi se nan kabann ou ta rete, ou vin santi w pa ka manje, oubyen ou vin chèche, ou vin santi ke ou gon satisfaksyon w ap chèche, se nan manje w ap chèche l, ou vin santi ke menm sèks an jeneral ke petèt ou gen anpil plezi, enterè ladan l, epi toutakou sa pa enterese w. Donk, se sa ki pase lan brenn nan, ki fè ke lè yon moun frape pa depresyon. Donk, gen yon pakèt lòt newotransmitè, m te di w ke gen 50 ou plis. Pa egzanp, youn nan rezon ke m ka, youn nan, piske m t ap pale de sèks, youn nan newotransmitè ki jwe wòl pa rapò avèk kesyon sèks, se dopamin. Dopamin nan, lè pa egzanp ou fè sèks, sa leve nivo de dopamin nan sèvo w. E nan sa ki gen a wè avèk dopamin nan, pa egzanp, menm si w al, ou soti la, w al, se pa sèks sèlman ki leve nivo dopamin nan, menm ou gen dwa soti la, w al fè yon ti shopping, epi ou kontan, epi nivo kantite dopamin nan sèvo an, li monte. Donk, sa vle di chimikman genyen, si w vle, yon flè de dopamin ki rive nan sèvo a. E menm jan an tou, ou gen dwa gen yon baker, yon moun ki ap fè patisri lakay ou, epi y ap fè, yo mete de twa bon ti bonbon lan yon fou, epi li leve kantite dopamin, ou pran sant li, epi li leve kantite dopamin nan sèvo a pou montre w ke ensidan chimik yo, koneksyon chimik yo ki genyen, ki kapab jisteman fè sèvo a shift nan yon sans oubyen nan yon lòt. Donk, lè pa egzanp yon moun e vin genyen yon depresyon, e se sa, e se la danje a ye tou. E se sa ki fè ke nou fè ribrik sa pou ke nou kapab enfòme w le plis ke posib. Li ekstrèmeman enpòtan pou yon moun pran swen tèt ou lè pa egzanp ou santi ke ou gen de sentom ki lye avèk sante mantal oubyen pa nan ka jodi a n ap pale de depresyon. Paske youn nan bagay ki ka rive se ke lè w fè depresyon e ke ou pa pran swen tèt ou, li kapab vin debouche sou sa yo rele dysthymia. Dysthymia, ou kapab, li se, an fransè se dysthymie, ki vle di kisa? Sa vle di ke se yon ka de depresyon pèsistan ki dire, ki etale sou omwen 2 zan. Lè sa a, lè pa egzanp depresyon an li etale sou yon peryòd de tan ki si long, lè sa a, non sèlman ou vin fè dysthymia, dysthymie an fransè, men tou li kòmanse gen de ensidans nan sèvo a ki prèske vin ireparab. Paske plis ou pa dyagnostike, plis ou pa pran swen tèt ou, plis ou pa pran de desizyon ki senpoze, defwa, danje ki genyen nan bagay sa a, se ke moun ki viktim de maladi an, de maladi mantal lan, li pa kapab pran de desizyon pou tèt li, li pa an mezi pou li di ke, ok, voilà ce qu'il faut faire. Se de fanmi ki, de moun, fanmi, zanmi ki nan anviwònman li, ki kapab wè sitiyasyon an, ki kapab ede li pou ke li kapab chèche, si w vle, èd don pwofesyonèl. E se sa k fè ke li ekstrèmeman enpòtan pou nou familye avèk ansanm de sentom ki gen a wè avèk depresyon yo de manyè aske nou kapab ede fanmi nou vreman e pa rapò avèk danje ki gen nan sante mantal. E mwen di nou sa, se pa pou ryen ke m vini avèk ribrik sa, se pa rapò a sa mwen menm mwen wè ki ap pase nan sosyete a kote m ap viv la Ozetazini. M fè 2 zan ap travay e dabò lan on lekòl, nan on high school nan rejyon New York la, e mwen fè on lòt 1 an ankò ap travay avèk sa rele on school district nan New York la, kote ke mwen wè kòman, patikilyèman pou kominote pa nou an, kominote ayisyèn nan, paran yo, yo priz o depouvu pa rapò avèk pitit yo ki viktim yon seri de pwoblèm mantal, e defwa se pa timoun yo ki viktim de pwoblèm mantal, men se timoun yo k ap soufri paske paran yo malad mantalman, men yo pa pran swen tèt yo, nou pa genyen tradisyon sa a, e kesyon sante mantal se yon veritab tabou ke l ye pou nou, nou pa vle kwè ke nou kapab chèche, nou kapab dan nesesite pou ke nou chèche èd don pwofesyonèl e ki kapab ede nou a chèche retabli ekilib mantal nou, e defwa de pwoblèm ki trè senp, paske lè n ap pale de depresyon, genyen sa yo rele itilizasyon de medikaman pou kapab ede w, men tou, e depandamman de nivo de depresyon ke w genyen an, genyen sa yo rele terapi ki kapab ede w avèk jisteman depresyon an. Donk, sètadi, youn nan bagay ki ekstrèmeman enpòtan lè n ap pale de depresyon, se, si w vle, prevansyon, se pran desizyon yo a tan pou pèmèt ke pa genyen twòp dejeneresans, patikilyèman nan sèvo a, paske mwen pa kapab di w ase ki danje ki genyen lè w pa pran swen tèt ou, kounye a pral genyen de ka de komobidite, kote ke non sèlman ou fè depresyon, ou ka vin fè distimi, ou ka vin fè yon kantite de lòt maladi mantal ki fè ke enpak yo gen dwa ireparab, tandi ke si ou pran sa a tan oubyen si yon moun nan fanmi w gen pwoblèm lan ou entèveni a tan, ebyen genyen de bagay ki ka fèt. Mentnan, an nou pale yon ti kras de prevalans de depresyon pa egzanp nan mond la oubyen Ozetazini. Anviwon 9,5 pousan ameriken soufri oubyen frape de depresyon, sa vle di ke oubyen yo frape pa depresyon oubyen nan lifetime yo, nan kantite tan ke y ap viv, ebyen genyen anviwon 9,5 pousan ke lan yo ki ap frape pa depresyon. An nou di tou ke fanm frape 2 fwa plis pa depresyon konparativman avèk gason. Selon National Institute of Mental Health, an 2020, te genyen 21 milyon moun ki te dyagnostike avèk depresyon Ozetazini. An 2020, te genyen anviwon 21 milyon moun ki te dyagnostike avèk depresyon Ozetazini. An nou di tou ke nou konprann ke prevalans yo te gen dwa patikilyèman pli wo an 2019. 20, paske tèlman te gen katastwòf nan mond lan, tèlman te gen ensètitid nan mond lan, de moun ki vin adone yo a de aktivite ke yo pa t abitye avan, fèmen anndan kay, e mwen menm ki travay lan on lekòl, nan on high school, pandan 1 an, e aprè peryòd de, si w vle, pandemi an, mwen fè eksperyans sa a kote ke mwen vreman wè sa yo rele first hand enpak depresyon fèt sou school aged children, timoun ki nan high school, e an jeneral sou adilt tou, paske defwa timoun yo pa kapab fonksyone byen akademikman paske lakay la genyen paran yo frape pa depresyon. Donk, m ta kapab poze yon kesyon la pou m ta di ke ki nivo de prevalans depresyon, pa egzanp, nan peyi lakay nou, nan peyi Dayiti? Sa a vreman, se yon bagay, se yon kesyon w ap dakò avè m ki ekstrèmeman difisil pou nou konnen, paske, franchman, kounye la a lakay nou, nivo de dezòganizasyon ki genyen lakay nou, se yon bagay ki ekstrèmeman tris. Men genyen plizyè etid, bizarman, ki fèt sou kesyon depresyon oubyen maladi mantal ann Ayiti, paske nou konnen ke patikilyèman an 2010, lè te gen tranbleman de tè ann Ayiti, te gen anpil, anpil pwofesyonèl de la sante mantal ki t al ann Ayiti, e paske se te vreman yon zòn kote ke moun te kapab fè anpil etid, te kapab fè anpil ankèt, te kapab fè tou anpil staj, anpil eksperyans. Donk te gen anpil moun ki te ale pou kapab ede nan kesyon sante mantal ann Ayiti, paske avèk yon nivo de katastwòf parèy, te genyen anpil nesesite pou kapab jisteman ede moun avèk kesyon terapi, etsetera. Pa egzanp, gen yon etid ki fèt nan Plato Santral an 2012 pa National Center for Biotechnology Information ki fè konnen ke edikasyon e avèk anplwa se 2 gwo paramèt, ou konprann, pou ke n konsidere, se 2 gwo variables, si w vle m konsa, se 2 varyab, si w vle, ki pèmèt ke moun ann Ayiti, patikilyèman nan rejyon Plato Santral la, ki pèmèt ke moun sa yo viktim plis pa depresyon. Sa vle di ke ensètitid ki lye avèk kesyon anplwa, moun yo pa ka, yo pa jwenn travay pou yo travay, yo pa gen espwa non plis ke y ap jwenn travay, e lè sa a, moun nan plonje nan yon dezawa, lè sa a, e selon etid sa a, se 2 faktè sa yo, se 2 varyab sa yo vreman ki vreman enfliyanse kesyon depresyon ki fè ke moun nan zòn Plato Santral frape anpil pa depresyon. Donk, men etid sa a, li ekstrèmeman difisil pou ke n konsidere l, pou ke n kapab pale de prevalans de depresyon sur, à l'échelle nationale, nou kapab di, paske tou senpleman, se an tèm de sample yo, an tèm de kantite moun ke yo te itilize pou kapab jisteman analize degre de prevalans avèk kisa ki responsab depresyon nan rejyon Plato Santral la, ebyen, an nou di ke se sèlman 408 moun. Donk, si w gen yon senp ide nan kesyon estatistik, w ap konprann ke kantite sample sa a, kantite moun ke yo itilize pou ankèt la, pou etid la, li twò piti pou kapab analize kesyon depresyon an, men anpil, anpil konpayi, anpil gwo lekòl, anpil gwo gwoup de pwofesyonèl nan sante mantal te vwayaje ann Ayiti, lè, pa egzanp, te gen tranbleman de tè oubyen peryòd aprè tranbleman de tè yo, menm rive menm 2, 3 zan aprè tranbleman de tè la, pou kapab ka al ede, al fè dè etid, lè nou te gen plis ke 220 mil moun ki mouri lakay nou, e kote ke anviwon 1,5 milyon moun te oblije deplase kite kay yo aprè gwo katastwòf sa a ki te fèt ann Ayiti. Malerezman, nou konnen ke menm nou kontinye avèk menm pratik yo, kote ke moun kontinye ap bati nenpòt kòman, ap viv nenpòt kòman. Dieu seul sait nan ki nivo ke nou gen anpil moun ki viktim de maladi mantal nan lakay nou, nan peyi Dayiti. W ap wè ke si w se yon moun ki prezan sou social media anpil, w ap wè ke se chak jou w ap wè yo mete foto on moun, on fi oubyen on gason ki pèdi wout lakay li, e yo di w ki gon pwoblèm mantal, e li pèdi wout lakay li, y ap chèche l, yo pa jwenn li, e paske lakay nou jodi a se monè kourant, anpil moun frape pa sante mantal, Dieu seul sait konbyen sèvis, konbyen lopital, bon menm Ozetazini pa egzanp, e Ozetazini jiskaprezan yo poko rive menm, yo poko rive menm bay swen a anviwon 40 pousan de moun ki frape pa sante mantal Ozetazini, vwa lakay nou. Ozetazini wi, Lèzetazini Damerik poko menm rive bay swen a anviwon 40 pousan de moun ki frape pa sante mantal, vwa lakay nou Ozetazini, an Ayiti, se vreman tris, se vreman katastwofik sa k ap pase la a. Se vreman grav tou ke nou pa kapab vreman mezire anplè, si w vle, flewo sa a ki gen an Ayiti, men sèlman nou kapab gen yon ide, paske yon peyi ki gen otan densètitid, otan denstabilite, otan de kawo, kawo lan tout nivo, se si ke sa ap bay anpil rezilta e pa rapò avèk sa rele sante mantal, anpil moun malad, pèdi tèt yo. E nou wè anpil jèn fi, anpil jèn gason e an Ayiti, tanzantan yo mete yon foto, y ap di moun sa a kite lakay li, moun sa a pèdi wout kay li, etsetera. Donk vwala pou la sortie de cette nouvelle rubrique sur la santé mentale. L ap sòti ribrik sa a, l ap, n ap kontinye prezante li. Nou pa genyen on jou, on dat pou ribrik la sòti, men tanzantan, n ap gen on nouvèl edisyon ki sòti pou kapab jisteman kontinye enfòme w sou sante mantal, paske objektif la se prevansyon, objektif la se evite katastwòf, objektif la se ede w konprann dinamik ki gen otou de sante mantal pou ke w kapab jisteman gen kapasite pou di, lè w wè li, pou w kapab di men sa l ye, pou ke w kapab chèche èd de pwofesyonèl. Vwala, mèsi. Si w te renmen ti prezantasyon sa a, tanpri rann nou sèvis, share li sou WhatsApp avèk yon moun, like paj la, share sa w renmen an, sa w tande a, e si se sou YouTube, abòne avèk paj, avèk chanèl YouTube nou pou ke ou kapab toujou gen posibilite pou enfòme tèt ou e pou kapab ede lòt moun enfòme yo tou. Mèsi, a byento.